Yon gwo salitasyon pou nou tout, se zanmi nou Charles Widson ki antre lakay ou avèk non sa ki se Wido FF le fou ou fò. Ebyen chanèl la pa lòt ke Wido FF. Alò jodi a nou pral pataje avèk ou yon ti konsèy ki konsène sa k rele pozisyon w nan lavi. Ebyen pandan se tan n ap poze w kesyon sa, fè yon ti reflechi pou w kapab reponn. Daprè ou menm, kisa w panse? Èske se sou tè a yon plant li menm li kapab bay yon bon donn oubyen èske se anba tè a yon plant li menm li kapab bay yon bon donn? M panse ke aprè yon ti tan n ap retounen pandan n ap pwofite tan nou pou nou kapab remèsye chak moun ki te kite yon kòmantè nan dènye videyo konsèy nou te lage a. N ap vini nan yon ti tan. Zanmi kamarad, nou p ap fè okenn pa san nou pa remèsye moun sa yo tankou Lens Blaguet, epi nou gen Willo Blanc ki toujou la avèk nou, nou gen Jean Merilus, nou gen lòt moun ki se GD PL Kreyòl ki toujou pase vizite nou, nou gen Topson Officiel, an nou di Wido FF se pou Topson Officiel, e nou gen Jamesy Bonnet ki se yon gwo bout gason e ki toujou la pou l sipòte nou, Optimist King Production ki toujou pase gade kòman kay la ye, nou gen Dieu ki fè l egzijans, epi nou gen Dalou, anfen anyen a di Dalou Pierre, e nou gen lòt moun ankò ki se Deila Charles ki toujou la avèk nou, Peterson Fayette, bon zanmi nou, Kwenk Kwenk ki se top la, epi nou gen Anel LG, nou gen Lia Monima ki toujou la pou l sipòte nou, Fleurancy Natacha, nou gen Manita Edeline Bastien, nou genyen CK Production, nou gen NJC 509 ki se menm twoup pa nou, Danielo Production, epi nou gen Pierre Louis France, e anfen dènye mo a se te Wido FF le fou ou fort. Zanmi kamarad, e nou de retou pou nou kapab diw sa, bourik chaje pa kanpe, nou kanpe an bon 18 pou nou kapab pote ansanm de detay pou ou e sou zafè pozisyon w nan lavi. Pandan nou te poze w kesyon sa ki se daprè ou menm èske ou panse ke se sou tè a oubyen se anba tè a yon plant kapab rive bay yon bon donn nan. M panse ke nan ti pale ke n ap fè ansanm, n ap rive pa konprann vrè repons lan. Ebyen, antouka, e jan ke nou kapab di nou, mezanmi, pozisyon w nan lavi se yon bagay ki trè enpòtan. Sa vle di yon moun pa ka jwe avèk sa. Pozisyon yon moun nan vi a, dèfwa se pa entèlijans yon elèv pa genyen ki fè l pa ka reyisi nan yon lekòl. Oubyen se pa lekòl la tou ki fè elèv la pa ka reyisi. Men, sa k vin pase dèfwa, se pozisyon. Ki pozisyon w nan sal de klas la? Sa vle di ak ki moun ou chita? Se sa. Sa vle di ke, èske moun sa li menm se yon moun ki toujou la pou ankouraje, oubyen se pa yon moun ki la k ap ba w konsèy ki kapab rann ou kapab febli sou wout la. Abe, se sa nou menm n ap di ke pozisyon w nan lavi. Sa vle di ke reyisit ou pral depan de pozisyon w. Sa vle di ke gen zòn ou soti, sa vle di echèk la se kòmsi li gen trase sou wout ou. Men yon sèl moun ki ka efektivman koz ke ou pa echwe nan vi a se sèlman Bondye. Sa vle di ke gen de pozisyon, w ap wè gen de fanmi yon moun soti, a, ou pa bezwen pè. Ou gen dwa rive wi, nou pa di ou p ap rive non, men rive w la nan di. Sa vle di ke se kote ou soti a. Dèfwa zòn nan konn afekte sou ou. Sa vle di gen pozisyon, gen zòn yon moun li menm li ye. A, m pa bezwen di w monchè, anvan ou pou rive, ou gen pou w pase, ou gen pou w pase, gen anpil montay ou gen pou w moute. Sa vle di vi a li menm se konsa ke l ye. Li pa fòseman pou nou di wi se pozisyon w ki ka fè ke ou kapab yon moun demen. Men, moun ki kapab fè w moun demen an se Bondye, se Letènèl dèzame. Men, frè m, an mwen nou ka di sa klè, tout moun konnen, gen anpil moun ki konnen sa, gen pozisyon, gen de zòn ou soti monchè bagay la vrèman di pou ou, gen de fanmiy tou ou soti, sa konn rive dèfwa monchè, e bagay la konn mare nan men w, se kòmsi son kòd ki mare nan men w, ou pa ka lage l. Se sa k fè nou oblije di w sa, nou poze w yon kesyon, se pa vrèman pozisyon e oubyen e se e plant lan li menm li ye a k ap fè l donnen. Men sa k plis enpòtan, se ki tip de plant ke l ye efektivman. Èske don n ap bay la se anba tè a? Pa egzanp, ann pran le ka de yon patat. Nou pa ka di se nan fèy oubyen nan branch patat la li menm li pral donnen. Ebyen, èske lè n pale de mango, yo pa donnen menm kote? Se sa k fè nou poze w kesyon an pou nou di jeneralman, se pa pozisyon w lan ki ka koz ou kapab rive, men moun ki ka fè w rive a se Letènèl dèzame. Men, gen de pozisyon ou menm ou ye, sa vle di ke lè ou wè efektivman se pa sa ke ou te vle, ebyen ou oblije chanje pozisyon. Sa vle di gen de pozisyon ke ou ye, oubyen nan zòn ke ou ye, nan katye ke ou ye, bri bri toutan, bri ap fèt toutan, sa vle di ke toujou ap gen kouri nan katye sa, batay ap fèt, nan lè pou ta fè yon seri de panse, ou pap ka fè l. Gen moun ki kite Ayiti, k ale an Repiblik Dominikèn, k ale nan lòt peyi. Se pa paske yo t ap mal viv nan peyi yo, men se pozisyon oubyen zòn ke yo te ye a, monchè, dèfwa m te ka di ke gen anpil nan yo, lavi yo konn menase. Se pa paske yo ka santi yo pi alèz nan peyi ke yo prale a. Men, pozisyon ke yo te ye a, monchè, se kòmsi vi yo te an je. Sètadi ke yo gintan wè lye sa pa lye de reyisit pou yo. Sa vle di se sa k fè nou sot di ke gen de zòn yon moun soti, monchè anfen. Sa vle di ke nou pa di ke ou p ap rive non, men monchè dèfwa pozisyon nou dèfwa konn koz echèk nou tou. Sa vle di ke konsa tou yo di sa, gen de fanmi ou soti, se kòmsi wout echèk la gentan trase pou ou. Si ou pa konn sa ou fè, si ou pa mete Bondye devan, m te ka di w ke se kòmsi e pozisyon w lan monchè li rann ou ou echwe. Se sa k fè n ap di w gen plant, se pa bò rivyè a efektivman ki pral fè ke li menm li kapab grandi. Pa bliye chak plant yo gen pozisyon pa yo, yo kapab grandi. Gen plant se bò rivyè, gen plant tou se nan tè sèch, ebyen li kèlkeswa kote ou mete l, li santi li alèz, li kapab devlope, li kapab rive grandi la. Sa vle di ke se menm jan tou, gen moun, kèlkeswa pozisyon ke yo ye, y ap fonksyone, y ap viv kanmenm. Se sa k fè gen moun ki konn di konsa, yo ka viv bò kote vòlè, yo ka viv bò kote lougawou, yo ka viv bò kote bandi, yo ka viv bò kote kèlkeswa moun. Men gen moun, depi gen malfektè nan zòn nan, li p ap ka viv. Men gen moun tou, depi se bò kote vòlè, yo p ap ka viv. Paske gen moun nan vrèman, ou wè k ap pale anpil toutan. Li pa renmen lè l mete yon bagay la epi yon moun jis leve, li pran l, li ale avèk li. Sa vle di ke moun sa li menm li renmen rete yon kote ki trankil, ebyen pou lespri l kapab an pè, pou l kapab viv e nan jan ke l ta dwe viv, menm si vi a pa parèt bèl pou li, men kanmenm lè lespri moun nan an pè, vrèman li pi bon. Lespri an pè a, an nou di ke li plis enpòtan ke yon byen materyèl. Ebyen, se sa nou te gen pou nou te pataje avèk ou, zanmi, fanmi mwen yo. Ebyen, toujou bat pou ou rete nan pozisyon ke ou menm ou kapab alèz, ou kapab trankil. Pa di ke se vil, se nan gran vil sa pou w kapab rete, pou w kapab santi w pi byen. Gen moun ki viv ladan yo, yo santi yo alèz, gen moun tou ki kapab viv ladan yo kapab santi ke yo pa alèz. Gen moun ki konn kite e zòn a la kanpay pou antre nan vil, konsa tou gen moun ki konn kite vil pou al e nan zòn a la kanpay. Gen moun ki pati k ale nan lòt peyi, Pa egzanp mwen menm m pase an Repiblik Dominikèn, m tande gen moun ki nan kampo ki di ke yo menm yo pap kite kampo a pou yo ale viv lavil. Ebyen se menm jan tou gen moun ki lavil tou ki di yo pap kite vil la pou yo al viv nan kampo. Se paske yo gintan wè pozisyon ke yo ye a, se la yo kapab santi yo alèz. Oubyen dèfwa gen moun kap dòmi nan yon gwo kay, men kanmenm Dèt ke yo genyen sou tèt yo, an verite, se bagay pou yo ta mawon. Tandi ke gen moun k ap dòmi nan yon ti chanm kay, men li viv alèz. Se lè l jou, li konnen l jou. Sa vle di ke l pa mete nan lespri l gen moun ki pral vin touche kòb nan men l. Ebyen se sa m te gen pou m te pataje avèk nou. M swete ke Bondye beni nou, ke Bondye akonpanye nou. Se te zanmi nou Charles Widson ki travay sou non sa ki se Wido FF li fou ou fò. Ebyen chanèl la pa lòt ke Wido FF. Babay tout moun, n ap kwaze ankò si Papa Bondye ban nou lavi. Tchaw tchaw!